Jezikri. Si w kwè nan Jezikri, men sa l di, afen ke kikonk kwè ne. Donk povrete pa ka touye w, maladi pa ka touye w, malediksyon pa ka touye w, paske ou genyen lavi etènèl. Lavi etènèl se pa lavi imèn, men se lavi de Dye. E pa gen okenn imen sou latè k ka viv lavi de Dye. Erezman, Dye voye le glorieux Sentespri vin viv lavi otravè de nou menm. Li di, si je vis, qui vit en moi? Èske Kris kapab viv lavi de Dye an nou? Èske Kris ka akòde lagerizon? Èske Jezi pral akòde lagerizon oubyen l fè l deja? Èske Jezi pral gen pou l padone w oubyen l padone w deja? Èske Jezi pral gen pou l eleve w oubyen l eleve w deja? Yes. M ale nan 2 Pyè, chapit premye, le vèsè 3. 2 Pyè premye, vèsè 3. Koute sa. Koute sa, 2 Pyè premye, vèsè 3, men sa li di. La parole de Dieu dit, pouvwa Bondye a ban nou tout sa nou bezwen pou nou ka viv e pou nou ka sèvi. Pouvwa Bondye a, ann reprann ankò, pouvwa Bondye a ban nou tout sa nou bezwen pou nou ka viv. Sa w panse yon moun bezwen pou l ka viv? Sa l bezwen pou l viv? M pral ba w yon grenn pawòl pou aswè. Bondye pa rete anyen l poko ba w. Bondye pa rete anyen l poko ba w. Wòl pa w se al di Bondye mèsi pou sa li ba w de. Bondye pa rete anyen l poko ba w. Poukwa? Paske pouvwa Bondye a li plase nan lespri w. Tout sa w gen bezwen pou ka e pou ka sèvi bon. Nan ki vèsè mwen li la? 2 Pyè premye vèsè. Bondye ba w tout sa w gen bezwen pou viv. Li mete yo a dispozisyon w. Jwèt pou ou kounye a. Ou wè Bondye? Bondye ap tann kilè w pran yo pou w viv, pou non l kapab glori. Gen moun ki di, Senyè, di yon mo. Vwasi tèks la. N ale. 3, 4. Pouvwa Bondye a ban nou. Èske di pouvwa Bondye a pral ban nou oubyen l ban nou? Pouvwa Bondye a ban nou tout sa nou bezwen pou nou ka. E pou nou ka? Èske Bondye ba w tout sa w gen bezwen? E kisa w bezwen? Sa w ap mande Bondye ankò? Tout sa w bezwen, Bondye fè l pou ou de? Bondye se yon vrè papa. Anvan l bay nesans a pitit la, l gentan prepare tout afè w. Otreman di, lavi kretyèn ke w ap viv jodi a, votre vie d'aujourd'hui est le passé de Dieu. Dye fini vi w deja. Li fè tout bagay deja. Se tankou w al kèlkepa w achte yon bagay nan mache a. Lè w rive lakay ou, yo vin moute l pou ou lakay ou. Poukisa yo vin moute l pou ou lakay ou? Men l fèt deja. Yo moute l pou ou lakay ou pou w ka kòmanse viv li ou menm, men li fèt de. C'est la même chose. Votre vie est le passé de Dieu. Li fèt deja. Bondye fini avè l. Mentnan Bondye ap tann glwa nan men w. Maladi w yo, èske w gen maladi? Non. Bondye di nan mitan pèp li a, li pa dakò pou yon sèl grenn moun di. Poutèt kisa? Paske l padone pe. Resevwa gerizon dans le nom de Jésus. Nan 1 Pyè 2, 24. Se yon manifik tèks ou pa ka pa konnen kòm pitit Bondye. 1 Pyè 2, 24. Regardez. E an fransè nou gen? Dakò. Lui, Jésus, qui a apporté lui-même nos péchés en son corps. Èske Jezi pote peche w? Èske l pran peche w yo, l ale alakwa avèk yo? Èske w dakò Jezi pote peche w? Regardez ça, lui qui a porté lui-même nos péchés en son corps, ki bò? Pourquoi? Afin que, morts au péché, nous vivions pour la justice. Est-ce que vous êtes la justice de Dieu? Nous sommes la justice de Dieu. Nou se trezò Bondye. Ou se la gloire de Dieu. Bondye pa pran plezi pou l vèse san l alakwa epi pou l wè w ap soufri oubyen le dyab ap maltrete w. Se pa vrè. Ok. Afin que nous vivions pour la justice, Jésus, par les meurtrissures duquel vous avez été guéris, c'est un passé composé. Passé composé signifie quoi? Un fait achevé avec des résultats actuels. Sa vle di toujou valab. Kilè Jezi geri nou an? Kilè Jezi geri nou an? Depi sou la? Èske sou lakwa w te fèt? Èske sou lakwa, lè Jezi te mouri sou lakwa, èske w te egziste? Sa vle di avan yon maladi frape w, Jezi gentan geri? Nan. Nasyon an geri. Peyi nou geri. Legliz geri. Men avan m ale, m pral di w sa. Vous êtes la lumière du monde, vrai ou faux? Si anviwònman nan tenèb, sa k fè sa? E pa paske Bondye pa gen pwogram. Lè Jezi te vin sou latè, Jezi di, je suis la lumière du monde. Lè Jezi prale, li kite nou, li di, vous êtes la lumière du monde. Ki diferans ki gen ant ou menm e Jezi? Okenn diferans. Se limyè e li. Wòl limyè se sèl bagay li ye, se eklere. Jezi vin sou latè, li rekreye anviwònman an, ebyen lè l pati, li mete w nan plas li. Lè yo di Jezi, kiyès ou konnen ki reponn? Sa vle di kiyès ki responsab kriz anviwònman an? Kiyès ki responsab pwoblèm anviwònman an? E ou menm ki tèmomèt anviwònman an. Se ou menm ki pou pran tanperati anviwònman an. E ou menm ki konn pwoblèm anviwònman an. Epi apòte la solisyon. Èske nou konprann sa? Mentnan, si w pa konprann pwogram nan, ou menm ankò ap kole nan pye Bondye, Senyè, di yon mo. Èske Bondye gen yon mo pou l di? Dieu a tout donné, vrè ou fo? Depi kilè Dye di mo pa l la? Depi la, lakwa. Sa Jezi, lè Jezi te mouri sou lakwa, e pa t le mot de Dieu? Èske depi midi jiska 3 zè tenèb pa anvayi Jezi sou lakwa? Sa vle di kwa? Lavi w pa dwe konnen tenèb ankò. Paske Dye mete tout sou Jezi. Viv se limyè, vous êtes la lumière. Viv comme des enfants bénis. Viv comme des enfants bénis. Anviwònman nan pla men w, Bondye ba ou l de. Si w pa fè anyen pou anviwònman, e pa di l. Petèt ou ka kanpe bò kote w ap di, Seyè, al touche. Kiyès ki pou touche? Kòman di tou, Bondye ki pou al touche, w di? Non, Dye di, men kijan yo ap rekonèt pitit li yo sou latè. Men kijan yo pral rekonèt yo. Yo pati toupatou, sa y ap fè? Y ap chase lè demon, e y ap enpoze lè men. Èske malad la ka pa geri? Èske se mwen k ap geri l oubyen paske Lesenyè ban m manda pou m enpoze men malad la dwe geri? Paske w se pitit Bondye, ou enpoze men sou malad la, malad la dwe? Enben, si n kite anviwònman an malad, kiyès ki responsab? E pa Dye? Gen moun k ap tann Bondye pou l fè kichòy, ou fenk jwenn Bondye. Paske tout laglwa Bondye nan ou. Lotorite de Dye nan ou. La puissance de Dieu nan ou. Talè a m te renmen chan frè a ap chante a, m pa di tout kontni an nèt. M te renmen yon ti bagay ladan l ki di anviwònman an. Li sou dominasyon. Jezi avan l pati di je vous ai donné un pouvoir, un petit morceau de pouvoir. Et en dehors de le pouvoir, sa ki egziste ankò? Je vous ai donné pou fè kwa? De marcher sur les lions et sur toute la puissance et rien. E pou sa nou nwi maten e swa? Gen bagay ki pa mache. Se chita pou n chita pou n rekalkile sa k pa mache a. Kòman se fè ti m se legliz epi anviwònman m pran tenèb? Se chita pou n chita. Brèf, chita kounye a avèk Bib la ouvè pou di m sa k pase. Ki pwoblèm ki genyen? Ou menm k ap koute nou pa Radyo Limyè, sa pou Bondye fè pou ou a, li pa rete anyen. Èske Jezi se yon sakrifikatè chita bò kot Bondye oubyen debou? Li chita, pa vre? Bib la di Jésus est assis à la droite. Chita vle di kwa? Se katizo ki vle di resevwa la domina, la dominasyon. Jezi resevwa la dominasyon deja. Sa vle di piske l chita, Jezi pa gen anyen l ap fè pou ou ankò. Sof ke li reprezante w bò kote Bondye, ou menm ou reprezante l isiba. E ou k reprezante Jezi isiba. Tout kote ale, libere anviwònman, libere lanasyon, libere moun yo. Lè Jezi te rive sou lamè, èske l di, Papa, sove m? Non. Lè l rive devan fig la, èske l di, Papa, di yon mo? Non. Lè l rive devan Laza, èske l di, Papa, di yon mo? E pa Jezi w ap swiv? Non, e pa li w ap swiv. Si e Jezi w ap swiv, men sa Jezi di, si quelqu'un dit à cette montagne. Sa vle di wòl pa w se kisa? Di montay la depla. Wòl pa w lè w boulvèse nan kay la, lonje dwèt, di montay la depla. Piske w se pitit Bondye, la parole de Dieu anndan w, ebyen pawòl ki te kreye montay la, yo rele l Jezi. Konbyen moun ki di amèn? A l'origine, c'est Jésus ki kreye tout bagay. Dieu dit, Dieu dit, Dieu dit, Dieu dit, c'est le verbe de la bouche de Dieu. Et encore aujourd'hui, la parole a été faite chair. Èske w la? Ebyen, kan Jezi di, si quelqu'un dit à cette montagne, sa w ap itilize? Quelle parole? La parole de Christ. Lè l di montay la deplase, se l ap deplase. Montay la dwe deplase, sa fè sa paske pawòl la ki te kreye. Pawòl la e manman montay la li ye. Pawòl la se chèf montay la. Montay la oblije deplase. Mes frères et sœurs en Jésus-Christ, kòm pitit Bondye, deplase les montagnes. Deplase les montagnes. Ah, li te bon pou nou ansanm. Leve men di glwa pou Jezi. Acclamez le Seigneur très fort. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Konbyen moun ki kwè l geri aswè a? Men m ap di w ke Bondye li konfye nou yon èv, yon èv damou. Nou gen yon responsabilite. Il y a des gens qui meurent sans Dieu, sans espoir. An nou chante mizik sa ki di, Jésus te confie.